pase? Nèg yo parèt yo di konsa, cheri, mwen renmen w pase de zye nan tèt mwen. What up, what up guys, byenvini sou chanèl la. Videyo m pote pou jodi a se 10 bagay ou pa sipoze di yon fanm lè w fèk ap koze ansanm avè l. Nou tande, 10 bagay ke ou pa sipoze di yon fanm lè w fèk ap koze avè l. Kòm nou ka wè, nou gen yon nouvo figi nan kay la. Big de big. Big de big. Pale avè moun nou vòvò. So guys, n ap just tou kòmanse videyo a. Ay, Big de big. So, Kòmanse pou nou. Wè lè w fèk kwaze yon fanm, gen plizyè erè ou pa sipoze fè. Ou pa janm sipoze di fanm nan konsa, m prè pou m ofri w lò avèk dyaman. So kounya, imajine w si fanm nan mande w pou w ba l lò avèk dyaman. Bag lò, goumèt lò, chèn lò. Sa w pral fè, w pral vòlè? So gen de bagay pou n pa fè. Byen rapid, byen rapid, byen. Sa yonn toujou, yonn toujou. Dezyèm bagay lè w ap koze avè w ou pa sipoze di. Ou pa dwe bay fanm nan twòp konpliman. Imajine w, w ap koze ak fanm nan, w di fanm nan, o cheri ou bèl menm jan yon etwal. Woy! Cheri, cheri ou sanble avè yon zanj ki sot nan syèl. Jezi. Ou malfektè, wi. Ou konn rale etwal. Ou konn etwal? Ou pa salòp yo ki blanch. Ou konn zanj nan syèl? Ti mesye, ti mesye. Nèg yo ranse. Pran men nou ti mesye. Twazyèm bagay la ka di lage l pou nou. Twazyèm. Sa. Misye nan tèt la mechan. Zanmi, imajine, imajine, tande. Ann fè yon ti imajinasyon tou piti. Ou pa t gen de je nan tèt ou. Ou t ap avèg. Ou t ap avèg. Kòman w t ap wè fanm sa? Pa ka renmen l plis mon ego. Imajine ou pa t gen de je nan tèt ou, kou w t al wè kreyati sa devan w, t al di w renmen. Kòman? Mesye, sispann ranse tande. Sispann ranse ti mesye. Si fanm nan sou men l fò l wè se sou blòf ou kanpe tande. Blofè. Ban nou katriyèm bagay la cheri. So, katriyèm bagay, lè w ap pale ak yon fanm ou pa sipoze di l, ou pa sipoze date fanm nan san w pa gen lajan. Bon kounya si w dwe moun. Aryè kòd gratè. Kounya ou dwe moun ou pral nan date. M dwe tchiko m pral date fanm. So epi lè fanm nan di, yo, so kilè w ap date la? Ou menm w ap pran pòz ou gen may, ou gentan di fanm nan. Pa gen nan vanse sou sa. Epi date fini tou. Date fini. Pran men nou, fanm nan pran son blofè ni e lè nou fè sa. Senkyèm bagay, pa vre? Senkyèm bagay, Senkyèm bagay ke w pa sipoze di yon fanm, pou di fanm nan ou prè pou fè tout sakrifis pou li. Mesye, avan m pale fò n panse. Egzakteman frè m. Si fanm nan di w al tchwe manman w, w ap fè l? Ou rive twò lwen. Non, nèg yo ranse. Nèg yo ranse. Ba nou sizyèm nan cheri. Sizyèm bagay. Ti mesye, m p ap sispann di nou ranse. Ranse gen twòp. Non, m di w, nèg gade, ann fè yon lojik ti mesye. Nèg la rete konsa, li di yon fanm konsa, l ap fou pou li. Tande, ou di yon fanm, w ap fou pou li. Bon, kounye a, si fanm sa sou men l, èske l pral renmen avè w? Moun dòt oh non, li pa moun fou. Depi nan koze, ou gentan fou. Bon, e lè nan kay? Varye. Ou rache pa de Ou nan fè plake. Pase mikwo papye. Mwen ba nou setyèm bagay la. So, setyèm bagay pou nou pa di yon fanm, so pa al nan lòt mond a fanm nan. Pa al pale de pwason anba lanmè. Fanm nan pa konn viv anba lanmè. Li pa batrasyen. Fanm pa renmen nèg k ap pale bagay stupid. Dèfwa ou ka funny wi. So fanm nan pa dakò k ap pale bagay stupid. Pa al anba lanmè avèk fanm nan. Kite reken pale de pwason. Yo pa ki di sa. Zwazo pa manje pwason. Maryaj, konnen w al fè lune de miel. Jere tèt nou wi. Sispann ranse ti mesye. Nou pa salòp epi pye nou blanch. Uityèm bagay ke w pa sipoze di yon fanm. Ou di fanm nan, ou prè pou ba l tout sa w posede. Come on guys. Ou pa ka konsa fanm nan ou di ou prè pou ba l tout sa w posede. Bon kisa w posede? Men yon bisiklèt! Ki sa w posede? Sa w posede? Sa w posede k pi chè a se kè w li ye zanmi. Se li w ap try pou bay fanm nan. Ou pa ka di w ap ba l. Ou pa ka di w ap ba l. That's it. Mwen mete mo la. Ou menm, ou nan wòl ou. Ou nan wòl ou. Mwen renmen lè w ap byen pale konsa. An m ba ou nevyèm bagay la ti gason. Bon mwen nevyèm bagay la bon mwen. M ap ba ou l byen rapid. Paske nèg sa m konnen y ap ranse. Nèg yo ranse anpil. M konnen y ap ranse. E figi yo di. A di se pen rale. An m ba ou nevyèm la. Lage nevyèm nan nan kòlèt moun yo non piti. Ti mesye. Nèg ranse. Bon, m lage l nan men Big Debi. Big Debi va pale avè l. Sa twò pike pou yo. Men pi gwo erè nèg yo fè, nou pa janm wè sa. M a fè l 11. Pa pale fanm nan de lanmou chak jou. Pa janm fè erè sa. Ay menm nan klas ou ale ou pale yo ba w matematik chak jou. E paske m konnen pike m pa bay. So, ou pa ka pale fanm nan de lanmou chak jou. So, ou al nan klas ou pale matematik chak jou. Ou pa ka pale fanm nan de lanmou chak jou. Zanmi m fwa yon jou, wi, met granmoun sou ou. Ti mesye met granmoun sou nou. E nou pral bay dizyèm e dènye bagay la. Lanmou li ye. Dizyèm e dènye bagay. Li menm pa vle bay la. E vyann nan. M pa vle bay la. M bay li pou dizyèm. Non, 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 sa twò piti. Ba li. Dizyèm e dènye bagay ke ou pa sipoze di yon fanm. Nèg la menm ofri fanm nan babecue, wi, l ap manje marinad. Ah, bon. Lage dizyèm nan, cheri. Yeah. Dizyèm bagay ou pa sipoze di yon fanm. Kounye a nèg la di konsa. Li kwaze just, bon, li just, bon, ann pran egzanp ou just kwaze yon fanm. Bèl ti pitit sa, m pa tap, si m te papa w, m pa tap kite w mache a pye. E paran w menm, kòman w fè paran w kite w atè a? Epi se pa, si m te gen machin tou, kòman w tap fè avè l? Paran w toujou sa, ou pa salòp. Yo ki blanch. Ou pa, gen de nèg tou papa, yo ki menm, yo mèt gen krèm nan pap la. Yo ap pase krèm nan. Yo pase l. Yo tou blanch. Gen nèg tou, gen nèg tou, yo tèlman blanch, se lwil yo pase nan pye yo wi. Depi y ap benyen nan rivyè. Ti mesye, sispann ranse ti mesye. Ay, granmoun sanwont yo wi. Pa lave. Chache pawòl, gen gogo. Al gade sa moun di fanm nan, ti mesye, Oh, gon nèg ki fè yon bagay dènye moman la papa. Misye al sou Google. Li ekri yon paragraf voye bay fanm nan. Sa w konn fanm nan fè? Fanm nan voye website la ba li. Oh. Oh, oh, bagay sa, bagay sa, te gon atis ki te Mako Baldwin. So m tou ap tande mizik misye. M bay fanm nan yon bout nan mizik la, fanm nan voye rès mizik la. Fanm nan di, yo, ou wè rès pawòl la? Rès pawòl m pral di a. M t ap kite fanm nan reponn m di rès pawòl la. Fanm nan tou voye l ba epi l ban m non atis la. Ala fanm konko. Tande misye. So, misye. Guys, n ap di w mèsi, mèsi dèske nou te pran tan nou pou n gade videyo a. Mèsi anpil. Mèsi pou enjoy videyo a. Pa bliye. Subscribe channel a epi. Epi Debi ap toujou la, blaw. Like videyo a, nenpòt comment ou gen, pa ezite fè l. Yeah, yeah. Si w renmen videyo a. Si w gen yon ti kritik, yon ti kritik lage l anba nan comment yo, epi n ap mache, e pa nou nou. Fè videyo a mache, pataje l. Pataje videyo a, mezanmi, fò nou. Kòman w di l an espanyòl, ti mesye? Share. Share. Ou pa di tout sa. Pataje l. Pataje l. Mèsi, mèsi, mèsi.